Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè n ap gade bèl ti videyo sa la. Nou vin prezante w yon fason ou ka pèmèt ou mete yon videyo ki dire plis ke 5 minit, ki dire 5 minit sou stati WhatsApp ou. Ou menm ki deja abòne ak chanèl la, se pataje epi kite yon kòmantè pou nou. Si w nouvo, pa bliye abòne ak chanèl la si w ta vle travay la kontinye pou plis moun ka konn chanèl la pi byen. Byen rapid la, m pral montre w kòman pou fè sa. W ap bezwen WhatsApp GB. Si w pako genyen l, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. N ap ouvè WhatsApp la. Men, pa m nan se yo WhatsApp. Mwen ouvè WhatsApp la. Mwen prale nan 3 ti pwen sa a anlè a la. Mwen prale nan Forward Mode. Mwen prale nan Home Screen. Mwen prale nan Status. Ou wè pa m nan aktive la, m ap dezaktive l. Lè w parèt sou li, w ap wè l make, w ap wè l konsa. M ap aktive l. La, videyo a, l ap pran jiska 5 minit. Mwen pral montre nou yon egzanp. M al nan galri telefòn mwen. Kòm videyo sa ki dire 5 minit, mwen pral pataje l. L ap pran yon ti tan. M prale sou yo WhatsApp. M pran stati. L ap pran yon ti tan, l ap mache. La wè videyo a dire 5 minit won. Si l te 30, si l te, si l te 30 segonn, ou t ap wè l make 30 segonn la. Epi mwen ka ekri yon bagay. Bon bagay, egzanp. Epi mwen pataje l. Epi videyo a deja ap mache. Kòm l ap pran ti tan pou l download. Epi m panse al eseye. Se te videyo sa m te pote pou ou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la. Fòte sou prezans tout moun.